Hello, hello, everyone. Zanmi mwen yo, frè m, sè m yo. Mwen kontan pou ke mwen ka rejwenn avèk nou ankò e kapab pote yon lòt mesaj dankourajman pou nou. E mwen espere ke nou te pase yon trè bòn semèn. Nou ap kontinye avanse e nou di Bondye mèsi le fèt ke li akòde nou yon lòt opòtinite ankò pou ke nou kapab wè yon nouvo, yon lòt mwa, yon lòt mwa ki se septanm 2022. Nou di Bondye mèsi pou sa e nou di Bondye mèsi pou ou. E nou di w mèsi le fèt ke ou pataje mesaj sa yo avèk yon lòt moun, ou share li, ou like li. Nou di w mèsi anpil anpil e m ap mande w kontinye sipòte travay sa. Se yon manyè pou ke mwen k ap pale an pèmèt ke mesaj la ale pli lwen e ou menm ou kontribye, ok, ou kontribye nan ede lavi yon lòt moun chanje lò ke ou pataje l. Lè ou jwenn li, li bon pou ou, li ede w, ou pataje l avèk yon lòt moun. Sa pèmèt ke nou fè travay la ansanm. Amèn. E se yon bèl opòtinite ke nou jwenn e ke Bondye kontinye beni nou pou sa. Mwen ap brèf nan yon mesaj ke mwen santi nesesite pou ke mwen kapab pataje ansanm avèk nou. Mesaj sa li ap, m ap mande avèk gason yo, m ap mande avèk medam yo, eseye konprann sa ke m pral di an e sa ap pèmèt ke nou mye jere lè choz. E se pa ke mesaj ke m pral pataje a li pral chanje tout bagay. Men li ka ede nou a evite. Li ka ede nou a redwi tout risk e konsekans ki genyen fas a sa ke nou pral, k ap pase, k ap pase depi pandan anpil tan. Nou eksperimante de bagay lakay nou nan kote nou fèt Ayiti. Mwen ap eksperimante yon kes, yon ka, e ki mete m ap panse de sitiyasyon nou kòm pèp. Byenke gen lòt pèp ki gen pwoblèm, gen lòt nasyon ki gen pwoblèm nan, ki gen pwoblèm tou, men m ap pale Ayisyen, m ap pale ak mwen, m ap pale avèk ou. E mwen ap, sa mete m ap panse. E nan panse m ap panse, m ap rann kont ke nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm sosyete grav. E pwoblèm sosyete a, li afekte nan tout dimansyon. Legliz afekte, tout, tout, tout kote afekte. Se paske pa gen yon leta ki responsab, ki koz sa grav nan pwen l grav la. Se ki sa li? Mwen dekouvri ke Ayiti ap eksperimante yon kidnaping nan yon pwen ke nou pa t janm konnen. Ke nou pa t janm konnen. E li vin tankou yon bagay ki nòmal jan l ap fèt la. Li vin tankou yon bagay ki pa yon pwoblèm. Ofon ki grav, ofon ki grav. Men m vin dekouvri se pa sèlman mòd de kidnaping sa ki genyen nan sosyete nou an. Gen de kidnaping k ap fèt nan sosyete a ki ankò grav ke sa k ap fèt la. Sa grav, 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 grav. Men gen de lòt ki grav, grav, grav tou ke nou pa rann kont de yo. Men yo terib, yo terib. E se youn nan kidnaping sa yo mwen vin pataje avèk ou. M pa vin pataje kidnaping sa ke m konnen k ap pase a, anpil moun pale de li, ap pran moun, mande lajan, m konn sa terib. Se pa de li m vin pale w. M pa vin pale w de yon kidnaping kote medam yo, anpil medam, anpil medam, y ap soufri anba yon kidnaping nan men yon gason. Gen anpil fi k ap soufri anba yon kidnaping nan men yon gason. Envolontèman yo tonbe anba men yon gason, se pa t li yo te vle. Se pa moun sa a yo renmen. M dekouvri n ap soufri medam. N ap soufri. Anpil nan nou ap soufri anba kidnapin sa. Swa nou marye avèk yon nèg, nou renmen ak yon nèg, nou plase ak yon nèg. Men se yon kidnapin. Kounye a kisa ki koz medam nou nan kidnapin, anpil nan nou nan kidnap, modèl kidnapin sa. Akoz ka sa ke mwen m ap m tande a, ke mwen yon moun pataje ak mwen, sa vin fè m wè rezon ki koz, youn nan rezon, e ka gen plizyè lòt rezon, men youn nan rezon ke mwen rann kont ki koz anpil fwa kidnaping sa, li grandi, li pran chè nan yon dimansyon terib, se paske medam, nou bezwen aprann e kontinye respekte moun. Se pa sèlman manman w, se pa sèlman papa w, se pa sèlman mari w, se pa sèlman frè w, se pa sèlman sè w, se pa sèlman moun ke w pi renmen ke w dwe respekte. Ou dwe respekte tout moun. Menm enmi w, ou dwe respekte. Menm gason ke w wè w pa renmen an, ou dwe respekte l. Ou dwe respekte l. Paske si w pa respekte moun, paske pandan m t ap grandi Ayiti, m t ap fè jènjan, m konn tande medam yo ap repete yon pawòl, E pawòl sa a, kòm letan evolye, m pa konnen kòman sa ye nan sosyete nou an Ayiti, kòman sa, èske medam yo toujou ladan yo, pa tout, pa tout byen antandi, ap fè sa. Yon jenn gason k ap abòde w, e li swa di w li renmen w, li ta renmen zanmi w, epi ou di l ou pa gen sèso pou koke l. Ki kote m pral mete w, m pa gen plas pou ou. E anpil lòt ankò. Èske w wè m sanble w, èske w wè m se kamarad ou? Se vre, bouch ou se bouch pa w, ou ka di sa w vle avè l, men pa bliye, gen konsekans. Se pa tout gason ke w ap rankontre sou chemen w, w ap di l sa, epi l ap rete l ap gade w ak je. Pa bliye, ou konn nan ki sosyete ou fèt. Ou konn ki kote ou fèt. Ou konn nan ki anviwònman ke w ap grandi. Medam, e mesye, nou menm tou. Se pa dwa pa nou tou, nou menm, mesye k ap fè sa yo, mesye k ap fè sa yo. Se pa dwa nou tou pou n ap kidnape medam yo, hors de volonté yo, pou nou vin ap abize yo, menm fwaye yo, gen nan yo ki fwaye yo, nou kraze fwaye yo, pou n ka kidnape yo, pou n al viv avèk yo seksyèlman, pou n al fè yo peye bouch yo, paske yo te di yon bagay, yo te fè yon frekan ak ou. M pa kwè ke w ap viv fi a vre. M pa kwè ke w ap satisfè vre. Paske w ap viv avèk yon moun ki pa, e pa volonte l ki, li pa nan yon anbyans kote volonte l manifeste pou l viv avèk ou. Li pa diferan avèk yon kadejak. Menm nan yon bon sosyete, nan yon bon sosyete, menm jan y ap kwape, kidnaping, y ap pran nan lajan nan men moun nan, se menm jan nan yon bon sosyete, yo t ap kidnap, yo t ap, leta t ap kwape mòd de kidnaping sa yo. Medam, respekte moun, ok? Paske ka sa a, moun sa ki twouve l ladann nan, gen plizyè ipotèz ki ka koz li la. Pou yon gason kidnape l, kraze fwaye l, fè l kite madanm, fè l vin, fè l, li tounen lakay li, li di mari l, li di mari l, m pa ka pran sant ou ankò. M pa ka pran sant ou. M pa ka pran sant ou. E bandi k ap fè sa a, moun k ap fè sa a, li ekri mari a. Li di mari a, apre 5 jou pa gen madanm ankò. So, ou. Se vre ou gen moun ki ka di fi an te renmen nèg ex mennaj li, li te renmen nèg la ki fè l, li fè l. Sa se yon ipotèz. Li ka renmen l epi li fè chwa l kite fwaye l, li tounen al jwenn nèg li. Men gen yon lòt ipotèz tou. Men dam sa, m pa konnen kisa li te wè avèk, li te, lè ex mennaj sa te rankontre l, kisa l te di l. Gen posibilite, lefèt ke li wè l p ap viv Ayiti ankò, li di ex sa, ou wè m sanble w, ou wè m ka mache avè w ankò. Epi men nèg sa, ki di m ap moutre w, m ap moutre w. E mesye sa, li pran kilòt dam nan. Li fè dam nan, li fè dam nan, li dekontwole dam nan, dekontwole l. Li dekontwole dam nan e dam nan kite fwaye l. Kite fwaye l pou sa sèlman. Pou sa sèlman. Anpil moun ap di kòman l fè jwenn ak kilòt li pou l jis al fè sa. Gen plizyè fason. Petèt, wi, li ka te renmen l, li al jwenn li vre. Li aksepte volontèman, li tounen ak ex mennaj li, jis opwen nèg la renmen l, epi nèg la twouve pou l gen fi a, li se sa l fè pou l ka kenbe l. Men gen yon lòt ipotèz, lòt ipotèz la, se fason ke l pale ak nèg la, epi nèg la li menm nou konnen kote n sòti, epi li fè sa l fè a, epi fi a al jwenn li lakay li. Epi la, li jwenn opòtinite pou l tou pran kilòt fi a, epi pou l fè sa l fè avè l la. So, kòman n ka evite sa? Paske pou w gen viktwa fas a ènmi w nan, ou bezwen respekte l. Ou p ap genyen viktwa sou ènmi w nan san ke w pa genyen l respè. Se pa paske li se ènmi m lè m wè se joure pou m joure l. Se pa paske li se ènmi m lè m wè l se twaze pou m twaze l. E pa paske l se ènmi m se m pale m ap oblije mache pale l mal. Non, pou w genyen viktwa sou li, lè m respè a, li pa vle di se m ap desann jenou m devan l, m ap toujou al chita. Non. Respè pou ènmi w nan, li ka manifeste sou diferan fòm. M pa pale, l ap joure, m pa pale, l ap mache pale de mwen, m pa fè anyen. M pa di, m pa di anyen, m pa al mache di de sa li menm li fè. M rete dan le silans. Menm jan la pawòl de Dye di nou, Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou, gardez le silence. Men si ou menm, ou ap pale, e nan pale w ap pale a, gen diferan bagay ki ka sòti. E nan diferan bagay ki ka sòti yo, sa ka ofanse ènmi an pi plis pou l atake. Sa vin fè m konprann, nou mètdam, nou bezwen anpil sajès fas avèk anpil ènmi ke n gen. Se ke mesye ki ap fè sa yo, mesye ki konpòte yo konsa, pou n ka gen yon fi, se oblije nou oblije kidnape l pa mistikman, nou oblije an fè l di mal. Mwen konnen anpil moun, m konnen anpil moun k ap viv konsa. Mesye, pou nèg la genyen fi an, li oblije pratike la sòsèlri pou ke l ka gen fi an. Men, ou pa viv fi an. Le jou fi sa vin nan bon sans li, li ka touye w. Le jou fi sa vini, vin nan bon sans li, li p ap ret avèk ou. Men ou pa oblije al kraze fwaye yon lòt pou w ka pran yon fi. Non mesye, li pa nòmal. Mesye, li pa nòmal. Li pa nòmal. Medam, nou nan 21èm syèk. Nou bezwen panse yon lòt jan. Nou bezwen aji yon lòt jan. Pou nou evite nou pa al soufri anba yon modèl kidnapin de se jan. Nou bezwen di tèt nou, non. M p ap trete menm lè m pa renmen mesye an. M p ap trete l jan nan fason ke anndan m ta vle fè l. Non. E si w deja genyen mari, ou pa gen enterè tou. Ou pa gen enterè tou. Pou anndan tèt ou, e si w ki ou p ap viv Ayiti, w al Ayiti fò w rankontre ak ex mennaj ou. Li pa gen enterè tou. Ou marye, ou gen mari, ou menm lè w plase ak yon lòt nèg. Men ou pa oblije ap al rankontre ak ex mennaj ou. Ki rapò ke w gen ak ex mennaj ou? Men se ke ou pa bezwen fwa, ou pa bezwen relasyon ke w gen avèk lòt mesye an, ou pa bezwen l. Si w bezwen l, ou pa gen pou al rankont. E nenpòt rankont ke w fè avèk ex mennaj ou, se ke gen posibilite pou nenpòt bagay rive. Kenbe dinite w. Kenbe dinite w. Rele sou tèt ou. Ou gen pitit avèk lòt la, epi kisa? M ka konprann mesaj sa a, li ka pa tèlman touche moun pou l touche, men m espere ke la gras de Dye, la pwisans de Dye, li manifeste ladan l, louvri konpreyansyon w pou wè n ap mal fonksyone. N ap mal fonksyone. M santi sa odedan de mwen, m santi sa touche m pou m pataje sa. Pou m fè w konprann, medam, pou m fè w konprann, mesye, li pa nòmal. Menm lè, jan ke m te di l deja, se pa sa m ap di an la ki pral chanje tout lòd dè choz. Men omwen, si w pran konsyans, ou rann kont, li pa nòmal. Li pa nòmal si m marye, li pa nòmal si m avèk yon mesye, li pa nòmal si m gen yon mennaj, ou m fiyanse, epi anndan tèt mwen, se ex la m toujou wè. Ex la, e nenpòt kote m rankontre avè l, fò m, ex lan ta ye, fò m pase wè l. Non, pa gen pou sa, ou pa gen, si l te relasyon an te kab mache, li t ap rete. E si l pa rete, e ou al pran yon lòt moun, se ke ou pa bezwen ex lan. Men si ou kontinye bezwen ex lan, chèche ranje koze w, pa al twonpe yon lòt nèg, pa al pran yon lòt nèg epi mete l sou yon anviwònman kote ke li santi l konfòtab, epi opoutan nan tèt ou, ou gen yon lòt bagay ke w vle fè. Se ke gen konsekans pou tou sa. E dezyèm bagay, pa ou menm tou ap pale mal, ap trete yon gason mal, ap gade l mal, ap rabese l, paske swa ekonomikman l pa kanpe sou anyen, swa li pa yon nèg ki gen yon vizaj ke w rap, ke w renmen, ki kanpe nan stil ou, nan stil li pa stil pa w, epi akoz de tou sa, nivo edikasyon l, fanmi l sòti, sa fè ke ou ap rabese l. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, si w vle, si w vle, evite, evite pwoblèm sa. E nou nan yon sosyete kote nou pa kouvri pa lalwa pou ka defann nou fas a de modèl sitiyasyon sa yo. Se yon chan ki lib an Ayiti. Se yon chan ki lib pou moun fè sa yo vle, dezòd yo vle avèk lavi moun. Men si w vle lavi w pa fini mal, si w vle lavi w pa pase mal, m ankouraje w. Di tèt ou, fò m kontinye respekte moun. Se pa ke m ap chwazi entèl pou m respekte l, men m ap respekte tout moun. Ok? M ap respekte tout moun. M ap aprann, m ap aprann tèt mwen respekte moun. E fè sa, e m garanti w, ou p ap regrèt, e m garanti w, kèlkeswa konplo, kèlkeswa fason ke ènmi an ta va itilize pou ta gache lavi w, pou ta detwi lavi w, Bondye ki nan syèl la, li k wè w, li konnen w, li gen kapasite e li gen otorite pou l kapab defè tout konplo, tout konplo, tout plan ki moute kont ou. Alelouya! Tout plan, tout konplo ki moute kont ou, li gen kapasite pou l fè sa. M ankouraje w, soyez des femmes sages, soyez des hommes sages. Ou menm ki swadizan ke ou nan mitan legliz la, ou nan mitan legliz la. Anpil moun konnen ke w se kretyèn, anpil moun konprann ke ou se sèvitè Bondye. Men, epi se ou, ou se youn nan moun k ap viv, k ap eksperimante modèl bagay sa yo, k ap kite swa peyi etranje pou al Ayiti, pou al nan wè èks. Hein? Ou di mwens k ap gade gason mal, k ap manke gason dega. Non, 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 pa fè bagay konsa. Li pa pou ou, li pa pou ou. Seyè, nou beni non w, nou remèsye w, nou mande w favè, nou mande w gras. Nou mande w gras, Senyè, pou pitit ou yo, pou pitit fi ou yo. Nou mande w gras, Senyè, pou sa ki pa menm kwè nan yo, ki ap viv, Senyè Dye, pa mank de konpreyansyon, pa mank de konesans, Senyè. Yo pran dan dè pyèj, yo pran dan dè kidnaping, Senyè Dye damou. Yo pran dan dè kidnaping vyolans seksyèl. Yo pran dan dè kidnaping, Senyè Dye damou. Alelouya. Ki mete yo an kaptivite, Senyè. Yo ò de konsyans yo. Yo ò de yo menm, Senyè. Alelouya. Y ap viv ak on nèg, Senyè Dye. Yo vin on esklav seksyèl. Men m deklare o non de Jezi de Nazarèt, kèlkeswa jèn fi, kèlkeswa, alelouya, kèlkeswa gason. Alelouya, Senyè m mande w o non de Jezi de Nazarèt, o alelouya ki ta nan yon sitiyasyon konsa, gen fi, gen fi, gen fi tou ki kidnape gason an, men m deklare o non de Jezi de Nazarèt, o non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare se pou chèn sa pete o non de Jezi, ou menm jèn fi ki nan yon sitiyasyon parèy, men m deklare ke la Puissance de Dieu a, li brize chèn sa, li brize chèn sa, li brize chèn sa, epi l mete w deyò a, o non de Jezi a. Ou bezwen swaye konsyan, ou bezwen swaye konsyan, m pa dwe ale nan sitiyasyon sa, m pa dwe la, m pa dwe pale konsa, m pa dwe, m gen fwaye m deja, m pa dwe rantre la, se mwen mande padon an, di Senyè m mande w gras, m mande w gras, mete m deyò, se pa mòd vi sa m te espere a, se pa mòd fwaye sa m te espere a, se pa jan de moun sa ke m te espere nan lavi m. Seyè, si m kote m ye a, petèt mwen kontribye ladan l, mwen fè erè pa m, mwen mande w gras, mwen mande w padon, mwen mande w padon, mwen mande w padon, mwen mande w padon. Tout jèn fi yo mare anba dlo a, men m deklare, o non de Jezi de Nazarèt, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, se pou chèn, se pou kòd ki mare anba dlo sa, li pete o non de Jezi a. Tout gason, alelouya, tout gason k mare a, tout gason k mare a, m deklare a, o non de Jezi a, ke la gras de Dye a, ke la konpasyon de Dye a, li brize chèn nan, o non de Jezi a, alelouya, ke tout fi a ki mare a, nan pye sabiliye a, ki mare a, nan pye mapou a, kounye a, nou deklare a, ke la pwisans de Dye a, ke le san de Jezi a, li pete a, li pete a, pye mapou a, li pete a, pye sabiliye a, li mete w deyò, li mete w deyò, li mete w deyò, o non de Jezi de Nazarèt a, o non de Jezi de Nazarèt a, o non de Jezi a, tout nanm jèn fi a, tout nanm jèn fi a, ki nan boutèy a, ke boutèy la pete o non de Jezi a, ke boutèy la eklate o non de Jezi a, ke boutèy la eklate o non de Jezi a, m pe, alelouya, mwen deklare a, ke lonksyon de la pwisans de Dye, li pete boutèy la, li pete boutèy la, li pete boutèy la, oh, le filet est rompu, il s'est échappé, elle s'est échappée, elle s'est échappée, comme l'oiseau du filet des oiselets, comme, yes, l'oiseau du filet des oiselets, au nom de Jésus, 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 se pou boutèy la, se pou l pete, se pou boutèy sa, li pete, se pou kòd sa, li pete, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, m deklare, ou libere, ou libere, ou libere anba esklavaj seksyèl sa, anba esklavaj seksyèl sa. Gason sa l pa t bezwen w pou lòt bagay, paske se bouch ou, se bouch ou, li vle fè w peye, paske w te di yon bagay ke w pa t dwe di, ou te di yon bagay ke w pa t dwe di. Se pa paske mari w pa bon pou ou, se pa paske fwaye w pa bon, se pa paske pitit ou pa renmen w, e pa paske mari w pa renmen w, men lefètke ou aji de tèl fason, ou te konpòte w de tèl fason, ben Pè, nou mande w gras, nou mande w favè, nou mande w mizèrikòd pou pitit ou yo. O, nou mande w mizèrikòd pou sila yo, Seyè, k ap soufri nan yon sitiyasyon konsa, nan yon sitiyasyon konsa, nan esklavaj seksyèl, nan esklavaj seksyèl. Seyè, m mande w gras, o non de Jezi. Y ap abize yo de tout sòt, y ap soufri de tout sòt, y ap soufri de tout sòt, Senyè. Nou mande w gras, ke konpasyon, ke mizèrikòd ou pase wè yo kote yo ye a, e ke non ou, li va kontinye beni, li va kontinye eleve. O non de Jezi de Nazarèt, e m deklare dan le non de Jezi, e ke tout fòm kidnaping seksyèl ke w ta twouve w ladann, relasyon ke w ta twouve w ladann, men m deklare o non de Jezi, se pou chenn sa pete o non de Jezi. Se pou l pete, kèlkeswa kote w ta mare a, kèlkeswa kote yo ta kenbe w la, pandan w tande mesaj sa, o non de Jezi, ke pwisans k ap degaje, onksyon k ap degaje dèyè l la, o non de Jezi de Nazarèt la, se pou l pwopaje, se pou zye lespri w louvè, se pou anndan w resezi w, se pou anndan w fò wè ou pa bon kote w ye a, ou pa bon kote w ye a, ou pa bon kote w ye a, ou kite kay ou, ou kite manman w, ou kite papa w, ou kite frè w, ou pa vle wè yo, ou pa vle tande yo, ou pa vle pale avèk yo, ou nan yon sitiyasyon, ou te renmen manman w, ou te renmen mari w, ou te renmen pitit ou, esklavaj sa, li fè w bliye tout moun, li fè w abandone tout moun, li fè w vire do bay tout moun, men m deklare, o non de Jezi, se pou chenn sa, li pete! Alelouya! Se pou l pete! Se pou l pete! Se pou l pete! Paske le non de Jezi, oh, il est capable, il est puissant pou ranvèse tout fòterès. O non de Jezi de Nazarèt, Jezi vini pou retire nou nan esklavaj. Pa sèlman esklavaj peche, peche nou t ap neye ladan l, men esklavaj seksyèl. O pou l retire nou anba men kidnaping dyab la. Men pou nou kapab vin anfan de Dye. O, alelouya, pou nou mete nou chita nan Kris, pou nou reyèlman lib. Lib, e m deklare se pou lib, o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Epi, le moman ke w rekonèt ke w libere, e konfese a, e bay lavi w a Jezi, mete so pou l mete so, pou l sele w avèk sa prezans, avèk son otorite, epi pou di Satan, men kwa manman w, men kwa papa w, ou pa ka fè m anyen, ou pa ka detwi lavi m, ou pa ka, lavi m pa ka fini mal, paske m kache anba san layo a. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fòtifye nou, e ke Bondye brize tout fòm de chenn seksyèl, tout sòt, tout sòt, tout fòm de kidnaping, e ke nou ta twouve nou, ke la favè de Dye, li kapab rive fè gras, o non de Jezi de Nazarèt. Ke Bondye beni nou e ke l touche nou. Pataje mesaj sa a plis moun ke posib e nou kapab rann kont nou ka ede lavi chanje. Nou ka ede yon fanmi chanje. Paske lè yo kidnape yon fanmi, yo kidnape yon madanm, yo kidnape yon mari nan yon sitiyasyon parèy. Ou konn sa k pase, lavi timoun yo k ap pase mal si yo te gen timoun nan fwaye a. E lavi mari a ka fini mal paske l te renmen madanm ni. Ou lavi madanm nan ka pase mal paske l al viv nan yon sitiyasyon ke l pa t dwe viv. Ke Bondye beni w. Medam, kenbe posti nou. Amen. Kenbe posti nou. Ke Bondye beni nou. I love you all in the name of Jesus.